tout moun, se zanmi w Naomi ki pote yon lòt ti videyo pou nou. Avan m pale de videyo a, kite m pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn nouvo abòne ke m genyen sou chanèl la e ak ou menm ki ansyen avèk mwen, m ap di w mèsi pou prezans ou. E ou menm ki poko abòne, ki toujou ap gade videyo depi m lage yon videyo, kisa w ap tann pou fè sa? Pandan m ap pale a, m ap mande w silteplè tou fè sa, abòne epi peze ti bouton klòch la pou chak fwa m lage yon videyo pou pa rate anyen. Lè w fin gad videyo sa, fè m kado yon pous konsa si w renmen l, pataje l bay yon zanmi w, pataje l bay yon fanmi w pou team Naomi an ka grandi. Jan nou wè nan tit lan, nou gentan konn de kisa mwen pral pale. Mwen pral pale de zozo ak bèk oubyen yoyo ak bèk oubyen yoyo ak po ou di mwens zozo san po, zozo ak po. Men, mesye ki genyen zozo ak po, ou di mwens zozo san po yo, jodi a nou pral fè diferans pou nou konnen ant yo 2 a kiyès ki pi dous. Si nou gen timoun bò kote nou an, rale ti kas nou pou nou kòmanse tande. Pandan n ap chèche kas nou an, ban m kite nou avèk intro m nan, m ap tounen talè pou videyo a. Lanmou se flanm ki klere devan m, zam ki fè m santi m. Lanmou se zam ki fè m santi m. Mwen tounen back pou videyo a. Mwen swete nou tout gentan pran ti kas nou paske bagay sa yo pa bon pou timoun tande. Ann ale. Ki diferans nou fè ant yoyo ak po ou di mwens zozo ak bèk ou di mwens zozo san po jan nou di l lan? Pou m kòmanse, gen moun ki di ke yoyo ak po renmen kenbe kras. Men, kit yoyo ak po, diferans pa m mwen fè ladan l, kit yoyo ak po, kit yoyo a san po, li still gen kras. Ok? Paske depi moun nan pa pran swen kò l, moun nan pa benyen, moun nan pa lave yoyo l, donk yoyo a ap gen kras. Sa s on bagay trè natirèl depi yon moun pa pwòp, l ap gen kras. Donk, pa gen ankenn pwoblèm ak yon moun ki gen zozo san po, ak yon moun ki gen zozo ak po pou koze kras lan. Gen moun tou, m kwè se selon relijyon yo, gen moun ki, paske gen peyi, depi timoun nan fèt, yo tou fè yo sa. Men nou menm nan koutim pa nou an, nou pa vrèman konnen sa, nou toujou rele sa, gason an, se lè l al nan fè bagay avèk fi, li pèdi pou sa bagay. Kounye a n pral mande m èske yoyo ak po a, yoyo san po an, èske nan relasyon seksyèl pa gen youn ki pi dous ke lòt? Yon senp ki ti diferans mwen menm mwen ka fè de yoyo ak po ak yoyo san po nan relasyon seksyèl, ou ka fè yon ti bèf pou yon nèg ki gen yoyo ak po nòmalman menm jan ou ka fè l pou youn ki san po. Pa gen kenn pwoblèm nan sa, paske depi moun nan byen lave afè l, paske moun ki pa gen po an, tou depi yoyo l pa gen po an, depi l pa lave l, l ap sal, l ap gen yon seri de bagay blan sou li, kras sou li, ou p ap ka fè l. Menm jan an tou, pou moun ki gen yoyo ak po an tou, depi li pa netwaye l, l ap rete avèk kras, donk ou p ap ka fè l. Se menm bagay la. Men yon senp ti diferans mwen menm mwen ka fè tou piti, Ann ta pran le ka de yon moun kòmsi ki renmen e kòmsi lè fi a anlè, ki renmen pozisyon fi anlè. Paske lè fi a anlè, li gon jan l mate, sèlman yon gason ki gen yoyo a po, li ka fè l mal nan pozisyon sa, gen yon jan sitou, sitou lè bwa a chape. Paske gen de pafwa w ap djopop epi zozo a chape, bon sa w tande a tou depi l chape w ap ranje kò w pou l ta gentan rantre sitou lè bagay lan dous pou ou. Donk li ka fè gason an mal yoyo avèk po an paske po an e se nan moman sa yo tou li konn dechire epi ou tande yo di w gason an pèdi paske depi l dechire venn fil la ap pete epi al ap bay san e nan konsa yo konn di gason an pèdi. Men yoyo ak po, yoyo san po, tou lè 2 se menm bagay la, tou lè 2 gen menm dousè a, kounya nou pral mande, èske Naomi pran yoyo ak po, èske Naomi pran zozo san po, kòman l fè konn tou lè 2? Of course mwen konn tou lè 2, e sak fè m ka pale de tou lè 2, m ka di nou, yoyo ak po, yoyo san po genyen menm dousè ya, pa gen ankenn diferans, yoyo ak po pou moun k ap di. Yoyo ak po se bagay li gen kras mayi, li gen sesi. Sa se bagay, lè n ap pale konsa nou di gason an salòp. Sa se klè, se kòmsi nou di moun nan salòp. Sèlman sa. Men apa de sa, m di nou sa, kit moun ki gen yoyo san po a, kit sa k gen yoyo ak po an, depi moun nan pa lave l, li pa pran swen l, l ap toujou sal, l ap toujou gen kras. Men yoyo san po, yoyo ak po, ka ba w pan kabann, ka ba ou l bak chat, ka ba w nenpòt pòz ki genyen. De menm pou yoyo san po a, se menm bagay la. Sèlman, jan m di nou an, gen yon sèl ti diferans, gen de pozisyon lè yoyo a ak po an, depi w ap fè l rapid, l ap fè moun nan mal, li gen dwa dechire, moun nan ka menm blese. Ok? Donk pa gen ankenn, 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 ankenn diferans. Mesye ak po yo nou dous, mesye san po yo nou stil dous. Yoyo ak po an, li ka fè w dous, li ka voye w nan setyèm syèl, menm jan yoyo san po an ka fè l. Yoyo ak po a, yoyo san po a, pa gen anyen yoyo san po a ka fè, yoyo ak po a pa ka fè l. E an menm tan tou, pa gen anyen yoyo san po a pa ka fè, yoyo, sa vle di, nenpòt bagay la ka fè l tout. Jan w wè yon nèg kòmsi san po, san po ka fè w dous, li ka fè w voye, depi li konn sa l ap fè a, se menm jan yon nèg ki gen bèk lan tou ap ka fè w voye, ap ka fè w santi w pou w ap fè tout ti sa yo, pou w ap byen la, ou konprann, yoyo ak po a, yoyo san po a, tou lè de ka fè menm bagay. Donk, pa gen diferans nan sa. Sèlman, il sifi ke moun nan pwòp, moun nan pwòpte kò l. Ou gentan konnen, yon bagay kòmsi ki gen yon chapo, ak youn ki pa gen chapo. Donk, sa ki gen chapo an, depi kras lan rantre, kras lan ap plis ka rete. Sa k pa gen chapo an, depi li annik kòmsi gen yon ti fwotman, nenpòt ti twal ka pase sou li, li netwaye. Sa ki a po a, li mande kòmsi pou pran plis, pou plis byen lave l. Pou lè w ap netwaye l, ou gon jan kòmsi kote moun ki pa gen po a ka annik pase yon ti dlo la floup floup li fini. Men moun ki gen po an, li mande pou l kale l, pou l bagay. De menm pou lè w ap fè yon ti bèf pou yon moun ki gen po ak yon moun ki pa gen po. Yoyo moun ki gen po an, li mande pou desann po an pou fè ti bèf lan pou li. Moun ki pa gen po an, ou jis pa desann li. Pa kont, lè w ap fè mouvman kòmsi konsa monte desann nan, kit li gen po, kit li pa gen po, po grenn nan w ap toujou santi l ap monte desann, kit moun nan gen yoyo a po, kit moun nan gen yoyo san po, kit nou di moun nan zozo moun nan gen bèk, kit nou di zozo moun nan pa gen bèk, nenpòt fason depi w ap fè yon ti bèf pou moun nan, w ap mete bouch ou w ap fè konsa, l ap toujou, w ap toujou santi po w ap monte l ap desann menm jan an pou tou lè de moun. Ok, pa gen yon gran diferans nan sa. Ok, m pa konnen si n gen ti kesyon n ta ka renmen poze sou videyo an, men mwen menm se la m ap mete yon fen ladan l, se te diferans sa mwen t ap fè pou nou, pou m te di nou yoyo ak po, yoyo san po, pa vrèman gen gran diferans, tou lè de dous. Lè w fin gad videyo sa, si w renmen l fè m kado yon pous konsa. Pataje l bay yon zanmi w, pataje l bay yon fanmi w. Se te zanmi w Naomi, n ap wè ankò nan yon lòt pi bèl videyo. Mwah!